Wi, alo, bonswa. Wi, bonswa. Bonswa, frè m nan, kòman w ye? Mwen anfòm, wi. Ok, silteplè, m pa ka pale ansanm avèk Amon? Misye pa la non, se frè l la k la, men w ka ba l enfòmasyon. Ah, ok, yon bagay mwen te rele jis mwen. M konnen Amon pa la, se yon bagay mwen te rele pou m te ka fè. Amon e frè w? Wi, Amon e frè m. Kote l ale? Misye, nòmalman li al lekòl. Padon? L al lekòl. L al lekòl? Men nou abite nan menm mèzon. Ok, ban m di w yon bagay, w ap tande m? Èske w renmen Amon anpil? Amon Jan, ou renmen l? Wi, m renmen Amon anpil. E frè w li ye? Wi. Ou konn sa w ap fè la kounya a? Aranje w jis Amon yo kidnape l. Wi. Ou tande sa m di yo kidnape Amon? Ou di m wi. Se kòmsi yo yon moun ki chè pou ou. Wi. Men di yo kidnape Amon. Se pa konsa pou w ap di m mezanmi. Non, e tande m ap tande se ke pandan l al lekòl la sa ka rive yo kidnape l vre. Kote la kounya. Ou wè la misye la e san l ap bay la kounya e bat nèg y ap bat li la kounya. E se kòmsi se antre nan koridò pou m ka pale ansanm avè w, m fè l ban m yon nimewo moun li, yon moun li, li ban m nimewo la, li di rele ou di jis yo kidnape l. Se kòmsi se rele m ba w apèl la. Enben ok, pa gen pwoblèm. Nan men kounya se ou menm ki bay konn kisa pou m fè la kounya fòk nou te kapab jwenn nou bay bezwen 50 mil dola pou n voye vin la pou misye pa mouri. Kilè pou n bay kòb sa a? Wi n ap bay kòb sa a jodi a, depi n pa bay kòb la jodi a misye ap mouri plat, se sa k fè m di se kòmandan, ale pye chachè nwa nan tèt Amon pou mwen silvouplè. Li pye chachè nwa, fè nèg yo, fè lòt nèg yo pye chachè nwa mwen nan tèt Amon mwen silvouplè. Ou konprann? Ou tande? E kibò silvouplè ke m ka pran kòb la? Papa banm di, mwen menm m pap ka di men ki kote. Sa vle di gen kidnapin li ye, e nou k ap voye moun ou an ale. N ap voye l ale, wè n ap fin negosye, Nou al depoze nou kote pou nan machin. Men kote nou ka bay kòb sa a? Twò vyolan. Kote nou ye la twò vyolan la kounya paske moun pap ka antre ni si nou pa ka di w ki bò tou paske sa rele w kidnapin e baz nou ye yon geto nou ye lapolis pa antre moun konprann moun moun san figi pa antre la e sa fè nou chwazi rele w pou nou ka di w sa. Non, m dakò jiskaprezan men kounya la kòb sa a ranson sa ke nou mande a kote nou ka depoze l? Pale avèm, pale avèm se pa wè lè ap mache la paske depi misye dòmi nan baz nou pa gen depo, nou pa gen kote pou nou kenbe moun, depi nou pran moun nan moun li pa gon moun li kanpe pou li nap fiziyel, e konsa li ye nou pa gen depo. Wi mwen pale ansanm avèw men kounya ou gentan dim 50 mil dola men kounya la e konbyen kòb nou bezwen genyen minimòm e kote pou nou kapab depoze kòb sa. Ok kòmandan an pale ansanm avèk li konbyen kòb li kapab genyen minimòm. Ale alo. Wi alo. Wi pèsonaj, sa k ap fèt? Bon, nou pa twò byen, nou pa twò byen paske nou pran enfòmasyon ke frè nou yo kidnape. Wi, sa k pase menm? Konbyen kòb ou gen la? Bon, e, nou pa t ap atann de sa. Kounya la, e, m bezwen konnen non sèlman konbyen kòb dènye tarif la ye, epi kote nou kapab depoze kòb la. Konbyen kòb ou gen la? Konbyen kòb ou gen la? Non, nou pa gen kòb paske nou pa t ap atann gen kidnapin. Sa rive lè yon moman done. Kounye a la, nou bezwen konn dènye tarif la, kijan pou nou kapab peye apèl yo. Ay, bon sa w di la, bon nou pa ka ba w tarif, ou pa menm di ou pa gen kòb, ou pa gen konbyen kòb pou nou ap mande tarif, sa w ap di nou konsa nan zòrèy moun la? Non, ban m di w yon bagay, si toutfwa ke nou kidnape yon moun, e pandan nou kidnape l la, mwen menm m pa t konn si l t ap al kidnape, se lekòl l ale. Zanmi, nou pa pote pou li anpil pou n fè zizàn e krache nou zanmi, sa n ap gaye demele epi si n ap tiye moun nan nou tou tiye l, nou fè nou jete l sou pye l pa e sa m vin di w, si nou esansyèl pou ou, zanmi al dèyè kòb la pou nou sou liy nan avè w, kòb ou jwenn nan n ap pran l nan men w. Enben ok, kote nap met, kote m ka pote kòb sa vini? Zanmi depi nan mwen nap resevwal zanmi, al dèyè kòb la zanmi. Men kòman nap fè ka resevwa kòb, kòman nap fè depozel, bon m pa gen pwoblèm non, m pral fè tout demach yo. Nou pral fè tout demach yo. Èske m tiyel, èske m tiyel frè? Men ou pa ka konprann sa map diw lan. Pa, bon tiyel ou pa, bon kanmenm ou kenbel se pou ka jwenn yon ranson, pa vre, se pou ka jwenn yon mwayen. Tiyel ou pap jwenn mwayen an. Olye w tiye l kounya la, ban m dènye enfòmasyon kote m pral depoze kòb sa. Zanmi, al dèyè kòb la, lè l nan men w, n ap resevwa l zanmi. Ou pa bezwen konn kote m pral depoze l. Depi l nan men w, w ap wè n ap pran l nan men w rapid zanmi. Fè rapid, al dèyè kòb la. Si pa gen kòb ou pral dèyè, di m pa pral dèyè kòb epi m fè w tande bri bal la, la m rakwoche zanmi m jete sim nan. Kèt, e pa sa ki pwoblèm nan. Ou pa konprann jiskaprezan. Mwen di w ke, si toutfwa, paske depi m sòti m ap jwenn yon mwayen kanmenm. Kote m ap depoze l, petèt ke, kèlkeswa jan l ye a, pou m gentan konnen kote m ap depoze l. Zanmi, ale, ale, depi m nan men w, zanmi, n ap di kijan n ap resevwa. Ale, zanmi, se kòb la m bezwen tande si m nan men w. E pa pil dyalòg, e pa pil konsèy w ap bay nan zòrèy moun la, zanmi. Non, se pa konsèy m ap ba ou. Byen okontrè, kòman m pral fè ba w konsèy? Nan moman sa, se ou ki chèf. Se ou k towo a la nan moman an la, men sèlman m bezwen konnen, bon, nou mande 50 mil dola, nenpòt sa m jwenn nan m ap pote l vini, men ou mande m sèlman, m di kounye a la kanmenm, pou w libere moun nan, m gon kote m ap al depoze kòb la, ou pa pral libere l san m pa bay kòb la, men kounye a si m ap bay kòb la, fòk ou konnen. Zanmi ale, lè kòb la nan moman m di kote pou al depoze l, e sa yo di w, si menm enpòtan pou al fè sa ou di a, zanmi. Se pa sa, m ap koupe apèl la, tande frè m. Bon, jiskaprezan, toulède, apèl la enpòtan pou ou, e moun nan enpòtan pou mwen. Paske si toutfwa ou touye moun nan, ou p ap jwenn lajan. Ou wè li, ou p ap jwenn lajan an. Mentnan kounye a la, se mwen menm ki pou fè tout demach posib. Oke, mwen menm Jackson pou fè tout demach posib pou ti frè m nan, pou mwen an kèlke sòt kòman m kapab fè sa. Ou wè tout sèl kote w ap fè lekti nan zòrèy mwen, ou pa janm deplase al fè demach kòb la. Zanmi, al dèyè kòb la zanmi. Ou wè se bagay demach, se bagay sa w ap pale nan zòrèy mwen, w ap fè dyalòg, m pa lekòl avè w, w ap fè lekòl avè m, m ap koupe apèl la zanmi, m mèt pèdi kòb la, m ap fout touye chawony lan. Chawony menm? Wi, sa m di w? E aktyèlman la, w ap rele m nan 30 minit ankò. Ban m fè lòt apèl pou m wè kijan m kapab fè negosye sa. Kote m pral rele nan 30 minit sa la? Kote m pran tan rele moun nan 30 minit? Enben, bon di m al chèche kòb. M pa gen kòb lan men m nan moman la. Alò, monchè, nan gyèt manman w tande, men. Nan gyèt manman w. Ou mèt tiye tenten an. Djòl santi, ou mèt tiye moun nan. Nan gyèt manman w. Nan gyèt manman pa w, masisi. Vòlè. Vòlè. Bon gade, m ap rekipere w, m pral tire nou tout. Ou pral tire nou tout? M ap tire nou tout. Kilè w ap fè sa? Enben, ou gade, jan w wè peyi a gen chèf gang nan, mwen menm m se yon chèf gang tou. Ou rele w move moun. Gade, ou wè gade, m pral rekipere w kote w ye a la, m ap vin tire w. Bann vòlè. Ou wè si m pa konvèti, gade, ou wè si m pa konvèti kounya la, mwen menm an pèsòn, m ap mache sou, m ap sakrifye w m ak kout manchèt. Ok, ban m montre w yon bagay. Nou bay fòs anonse bagay talè konsa. Ou mèt tiye tenten an. Ou mèt tiye pil tenten an. Ou mèt tiye l.